ou gen yon videyo de motivasyon ke ou pote pou nou. Jis ou pral pale de motivasyon, kote ou pral motive moun yo, moun ki gen rèv, moun ki gen biznis, ou pral motive yo pou yo pa relache, menm ke yo nan bout wout, y ap jwenn echèk. Jis nan videyo sa, ou pral eksplike yo, ou pral ba yo kouraj pou yo kapab kontinye. Jis, kisa ou pral pote pou nou jodi a nan videyo sa? Bon, pou jodi a, sijè ke m vle fè pa avèk tout yon seri de jèn menm jan avè m, se reyisit ou posib. Ok, reyisit ou a posib. Jis antanke motivatè sou chanèl la, jis nou te prezante w deja. Jis mwen byen kontan ke ou pral pote, ou pral pale de sijè sa ki di reyisit ou an posib e la parole de Dieu dit rien n'est impossible à Dieu à celui qui croit. E m kwè se paske w kwè nan Bondye ki fè ou kapab vin a sijè sa. Ke Bondye beni w. Tchaw tchaw. Bonjou ou bonswa. Sa pral depan de lè ou menm w ap gade videyo sa. Ok e pou ou menm e ki fèk vini sou chèn nan e non pa m se Nazer Giannini mwen se coach an motivasyon m se infoprenè ok ou menm e ki biznisman oubyen ki nan lekòl biznis ok ki ta vle plis opòtinite an kesyon biznis oubyen motivasyon ok nou envite w nan Aurore TV. Ou menm ki chak jou, ok, ki nan yon total enposiblite oubyen nan yon total mank de konfyans pa rapò avèk rèv ou, ok, m ap di w reyisit la posib. Men, w ap gen jis yon grenn desizyon pou pran, ki se avanse. Avanse toutan ke posiblite a prezante. Ok, si yon lòt moun fè l, ou ka fè l. Si tout yon seri de lòt gran lidè, ok, ki chak jou gen yon total motivasyon, yon total kontantman, ok, pou yo prezante siksè yo, e ou menm li posib pou ou tou, ok, men sèlman ou dwe prè pou avanse. Avanse, pa abandone pa rapò avèk sitiyasyon ou wè w ap viv a lè aktyèl, ok, e vrèman ale jiskobou, menm ke ou ta gen posiblite pou ranpe, ok, pou arive atenn bi sa, se fè l. E li pa lòt, n ap toujou di w li, ok, se pa janm abandone. N ap pran egzanp David ki te fas avèk jeyan Golyat. Èske lòske sa te prezante devan l kòm aspè, èske li pa t gon, li pa t pè? Wi, li te gen dè pè, malgre l te konnen Bondye avè l, men imènman, ok, men li te oze, li te oze avanse. Se poutèt sa m ap konseye nou pou nou avanse, pou nou vrèman pa abandone, ok, paske gen dè moun ki toujou, depi premye difikilte yo, ok, ki toujou vle abandone. Ok, e fòm di w li vrèman enpòtan, ok, lòske ou menm ou akwoche avèk sa ke ou menm ou vle fè, ok. E lòt egzanp ke m vle pran avèk nou se le ka de Kolonèl Sanders. Vrèman, e gen anpil nan nou, ou konprann, ki ka konn istwa de Sanders, e gen lòt tou ki pa ka, ki ka pa konnen, ok. E n ap di e yon kolonèl konsa ki a laj de 66 an, ok, arive a fè yon total siksè, ok, nan kesyon de restoran, restorasyon, tout sa, ok. Vrèman, èske li menm, lòske li te rive nan laj sa, ki se 66 an, ok, èske li te abandone rèv li? Non, li te oze, ou konprann, li te oze viv avèk kwayans li, ok, li te kwè ke sa l ap fè a, se yon vrèman yon bagay ki bon, ok, malgre dekourajman, tout sa, men li te avanse, ok. Fòk nou menm nou vrèman akwoche avèk rèv nou, ou konprann? E fò m di nou, gen trè souvan, gen de moun k ap di ke m entèlijan pase pase w, m entèlijan pase si, pase sa. Fò m di w, nan faktè ki genyen kounye a, ok, entèlijans, ou pa pral ou pa pral mete entèlijans sou sa ki rele pèseverans lan, ok. Depi ou ka pèsevere jiska lafen, Ou konprann? W ap reyisi. Ou ka entèlijan, se vre. Valè moun ki entèlijan aprezan la, ou konprann, ki jodi a la, ok, ap travay avèk de moun ki pa menm entèlijan menm. Pa menm fè yon jou lekòl menm. Entèlijan pa entèlijan. Konprann? Se pou sa m di nou, fòk nou avanse, kwè nan sa, konprann, nan rèv nou, nan sa n ap fè, kilswa biznis oubyen lòt bagay ki pwofesyonèl, ke ou kontab ou tou sa, konprann, fòk ou prè pou avanse. E pou sa, fòk ou fè grenn sakrifis sa, ok, pa abandone. Fòk ou ale jiskobou. Wi, fòk ou vrèman ekspoze, antre sa, ankre sa nan tèt ou. Reyisit ou a posib. Li posib, e pou sa, w ap gen pou fè grenn sakrifis sa, ki se ale jiskobou. Ok? E wi, David, li pa t gen gran choz nan men l. Ok? Li te gen sèlman yon fistibal avèk de twa grenn wòch. Ok? Sèlman sa. Li pa t gen de zam kòm Golyat li menm li te genyen l. Ok? Yon nèg ki vrèman gen tout yon seri de pwotèj sou li, e gwo epe, tou sa. Men, se sèlman sa ki te nan men l. Ok? Men, atravè de konsèy sa, ou konprann, atravè de otè sa ke m pran ki se David, ok, e sa m vle fè nou konprann, m vle fè nou konprann, ou pa bezwen gen anpil bagay, ok, pou ou menm pou arive atenn bi ou, ok, sèlman, kwè nan sa w ap fè a sèlman, depi w kwè, ok, e franchman, e sensèman, w ap rive, ok. Reyisit ou a posib, ok, avanse, avanse. Menm ke ou ta gen yon sèl pye, ok, si ou ka ranpe, ranpe, ok, si ou ka mache, ou konprann, trennen sou vant, fè l, avanse, paske fò m di w, jan ke m sot fè w pa de li menm, lè w pran le ka de David, ou konprann, sa ta dwe eksite w yon total motivasyon, ok, e poutèt sa m di w, fòk ou avanse, se tou senpleman grenn zam sa ke m fè w pa, ok, kwè nan sa w ap fè a epi avanse, avanse malgre perèz, avanse malgre antouraj ou ap di w sa w ap fè a li pa posib, avanse, ok, avanse, tout seri de bagay ke ou dwe fè kòm faktè, ok, fòk ou kab fè tèt ou konfyans, ok. Avanse, jis ale jiskobou. Pou konkli, m ap di nou, reyisit nou an, li posib. E vrèman, pou nou menm ki vrèman, pou m atire atansyon nou de pwen ke m te fè nou pa, ki se reyisit nou posib. Ok? E sèlman, n ap bezwen sèl grenn zam sa ki se pa abandone, ale jiskobou. Ok? Ou nou menm ki renmen videyo a, m ap mande nou pou nou pataje l, ok? E like l, aktive klòch notifikasyon an, epi tchaw pou yon lòt videyo.